Videyo sa nou fè l trè espesyalman pou ou menm ki vle reyisi yon viza imanitè Brezil. Men gen plizyè pakou pou pase pou kapab reyisi viza sa. Wi, li trè enpòtan pou konnen kòman w ka fè pou kapab jwenn viza sa pou kò w san ke ou pa bay moun manje lajan w. An ou bezwen konnen? Talè, kite m fin salye tout zanmi m yo. Tande non, ou menm ki konn abitye gade videyo nou yo, nou salye w trè espesyal. E n ap mande w, lè w ap fin gade videyo sa, pataje l pou yon lòt zanmi kapab jwenn menm enfòmasyon, paske li enpòtan pou w konnen kisa w dwe fè, kòman w ka fè pou w kapab jwenn viza a san ke w pa bay moun manje lajan w. Men, èske l fasil pou yon moun jwenn viza imanitè Brezil la? Ki repons ou t ap bay? Wi, li trè fasil. Pafwa se ou menm ki konplike l. Kòman w konplike l? Ou pa gen pasyans. Ou bay yon raketè manje lajan w pou pran randevou pou ou. Epi raketè a ba w yon fo randevou. La a ou gentan pèdi kòb ou a. Men kounye a la a, èske ou menm ou pa moun tou? Poukisa w pa ka pran yon randevou? Ebyen, kisa w ka fè? Rete tann ke OIM li bay aksè avèk randevou. Ebyen, w ap antre sou sit OIM nan. Si w potko gen kont sou sit la, w ap kreye yon kont, w ap gen paspò w nan men w, w ap gen yon email, epi w ap bezwen nimewo telefòn ou, tou sa, epi enfòmasyon ki nan paspò w la. Men, lè m fin pran randevou sa a, ki dokiman m ap bezwen pou m al depoze oubyen ki dokiman y ap mande m pou m prezante nan anbasad la? An premye pozisyon, an premye pozisyon, w ap bezwen paspò ki valide de 6 mwa. An dezyèm pozisyon, w ap bezwen yon kazye jidisyè oubyen yon sètifika de bòn vi e mès. Men mwen menm m ap toujou konseye w olye w ret tann kazye jidisyè ke dcpj di w l ap ba ou pou jiska 3 mwa a, ebyen al fè sètifika de bòn vi e mès ou nan premye tribinal oubyen tribinal de premyè enstans ki bò lakay ou a. Se pi bon pou ou, li pi rapid. Aprè sa, w ap bezwen genyen yon nimewo telefòn ki trè aktif. W ap bezwen konnen non manman ou avèk non papa w. W ap bezwen enfòmasyon pèsonèl ou, kat elektoral oubyen kat idantite. Aprè sa, li posib pou bezwen yon fòmilè, sa pral depan de sa ke OIM li menm l ap mande. Sa vle di, tout pyès sa yo, si m te nan plas ou, m t ap gentan prepare yo. Sito ke OIM li menm, li bay posibilite pou randevou a, non sèlman pou pran randevou, epi lè w pral depoze, pou pa manke pyès. Fè efò pou kapab prepare swa kazye jidisyè ou, kòm kazye jidisyè a li menm li gen yon lè l ap espire ki se 3 mwa, oubyen sètifika de bòn vi e mès ou. Prepare paspò w, fòk li gen 6 mwa pou pi piti ke li valide. Fòk ou gen kat elektoral oubyen kat idantite. Fòk ou bay yon nimewo telefòn, se sa yo ki pi enpòtan. Depi w prepare sa yo, ou gen sa yo, kite m di w, ou prèske ka depoze. Lòt ti bagay yo, se non manman, non papa, se sa yo ap bezwen nan men w. Èske w wè l difisil pou w jwenn viza a? Non! Pa bliye, randevou yo, yo pa lwen tonbe. Se ou menm ki pou prepare tout dokiman n sot di w la yo, d'une façon à ce que, non sèlman pou pran randevou, epi lè pou al depoze a, pou pa gen pyès difikilte. Viza Brezil la fasil, se ou k pou entèlijan pou w jwenn li, san w pa bay vòlè manje lajan w. Nou renmen w anpil, à la prochaine.